Bienvenue. Avèk Apicor Image. Mwen se yon kameraman, m choute bout video, mizik e feyton. Mwen fè foto chout tou. Apicor PG. Apicor PG li vle di Apicor Fotograf. Ou ka kontakte nou nan 31 14 26 77. Mèsi dèske n te pale ansanm avèk nou. Si w bezwen swiv mwen non chanèl la Apicor Image Haiti. N ap tann ou pou w al abòne ansanm avèk nou. Pa bliye pataje link, kite yon kòmantè pou nou. Ann al swiv mwen kounya zanmi m yo. Apicor Image pa yon jwèt. Jan w wè m kanpe a la, se mwen ki rele Apicor Image la. Jan w ap gade a, se mwen. Se pa lòt moun, se mwen Apicor Image. Ann al swiv sa m pral fè ladann yo. Se pa aksyon ke m pral fè. Jis moun ki pa t rekonèt mwen, kòmsi yo tou rekonèt mwen kounya. Mwen menm mwen se yon kameramann e m fè foto tou. Si w bezwen feyton, mizik, m ap alèz e menm fim tou, si w bezwen tou, m ap ka choute l pou ou tou. Ann al swiv sa m pral fè a la pou w wè kòman ke m pral fè yon aksyon. Men aksyon m pral fè a ke se pa yon aksyon kòmsi ki ta di ki te ka twò bagay non, men ann al swiv aksyon sa m pral fè a pou w wè. Pou w wè kòman ke m ap fè aksyon an pou w wè. Ann al la. M kanpe la ann al swiv lan pou w wè. Fè ti mini seri sa w wè ki 5 malonèt yon gason ka pran nan men yon fi pou Stanley Sauvage se mwen ki bagay li pou li e mwen ki travay li se mwen ki fè montaj yo tou 5 malonèt yon gason ka pran nan men yon fanm hehe apil mix. Sa se tit non bagay kòmsi lè m te DJ m te konn ap jwe men m toujou DJ a vle di ke m fon poze ladann men se nan kamera mwen ye kounya se videyo avèk feyton mwen chote kounya zanmi m yo m ap di nou pa bliye pataje videyo a kite yon like kite yon kòmantè sou videyo a pou mwen pou ka di m kisa w renmen ak kisa w pa renmen e kisa w ta renmen pou nou ye ansanm avè nou e m ta renmen pou ta pale ansanm avè nou plis nan kòmantè a pou ta di kisa w ta bezwen nan men nou ki videyo jan w wè n ap gade a sa fè nou pa fè dèyè videyo a flou se paske pou ka wè kèlke kote m ye kote m kanpe a tou pou ka wè kote m kanpe a e sa fè m pa fè dèyè a flou men se pa sa m ta fè dèyè a flou tou e m se yon kameramann pwofesyonèl. Mèsi dèske ou te rete ap swiv nou pou videyo a. Nou pral lage yon lòt pwochen videyo. N ap mande w pou pataje videyo a epi like videyo a epi kite yon kòmantè pou di kisa ou ta deside pou Apicor Image nan videyo a.